Salut mes amours, aujourd'hui je me sens très fière d'être avec vous. Aujourd'hui qui sont dimanche, nous allons chanter ensemble un cantique en créole pour vous remercier Dieu pour tout ce qu'il a fait dans nos vies. C'est pour cela, je vous invite de chanter avec moi un cantique qui est vraiment d'amour pour saloniser le nom de l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Ok, on commence. Sa sa fè si wout la move, menm si gen move pa, dèske se konsa Kris chwazi. Plan Papa m bon pou mwen. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Fò m chante mwen pa kapab rete. Papa m ranje l konsa. Se lakay li rete. Sikonstans yo kapab chanje, sa pa fè mwen anyen. Dèske se konsa Kris chwazi, plan Papa m bon pou mwen. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Fò m chante mwen pa kapab rete. Papa m ranje l konsa. Ok, mwen di yon gran mèsi avèk tout moun ki te dakò pou te aksepte chante avèk mwen, pou nou te kapab di Bondye mèsi pou tout sa l fè nan lavi nou, ok? N ap mande w tanpri pou kapab abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou di kisa ou te renmen nan videyo nou yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa, gen anpil bèl bagay sou chanèl la. Gen anpil bèl konsèy, so mwen kontan dèske nou toujou sipòte m nan tout sa ke m ap fè. Mwen di mèsi avèk tout fan mwen yo ki toujou abòne avèk chanèl la, ki toujou pataje videyo nou yo. Sa fè nou yon gran plezi, nou wè ke ou renmen nou anpil, san ou menm nou pa t ap kapab anyen. Yon gran mèsi espesyal avèk tout moun ki toujou sipòte nou yon fason ou yon lòt, paske gen moun ki lè yo resevwa videyo nou yo pataje l, epi yo toujou kite ti kòmantè pou ankouraje nou, sa fè kè nou kontan anpil, sa p ap pèdi, nou p ap regrèt. Toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ou menm ki poko wè videyo nou yo, n ap mande w tanpri pa ezite al gade yo. Ok, bye, bon dimanch, dans le nom de Dieu.